Gad kijan yon solèy frèt, mesye. Gade, gade yon peyi, mesye, pa peyi ap fini nèt. Si m pa pran. Ban m gwo kout gwòg. Gade yon bon ti peyi, mesye. Kòman yo rele salopri sa ankò menm nan k ap di moun konsa pou kite peyi a pou al jwenn li an? M tande yon Biden, Biden. Kwè tchè m, lè m rive nan peyi Biden sa, kòman m ka bwè ti tafya m konsa? M p ap ka bwè l non. M p ap ka bwè l. M p ap ka al nan peyi sa. Peyi sa gen twòp pwoblèm. Gade yon peyi! Yon peyi Dayiti, mesye. Yo a, m al pran ti rafrèch mwen ya. Mache, anndan chabon chayè. M al pran ti rafrèch mwen. Ya pa bon vin tou. Ti rafrèch mwen ya. E, n ap fè dezòd anndan la, ye. Pran ti rafrèch mwen ya anba ti pyebwa, anndan la, sa fè dezòd. Pa bon. Oh, mèsi Bondye pou bon ti lafrèch la. Bon ti lekti la. Mesye, lòt yo peyi a te bon, mesye. Lòt yo tout moun te respekte moun. Men kounye a, ya son kesyon. Se bandi k ap dirije peyi a. E kòmsi pa gen eta nan peyi a menm. Bondye fè. Men nèg la, vin nan yon pwogram pou yo la. Kòman rele nèg la ankò? Nèg yo rele Joe Biden nan. Men li vin nan yon pwogram pou yo ya. Ap retire yo nan peyi a. Fòk vye malpalan sa yo jwenn vye fanmi ki pou fil pou yo retire yo nan peyi sa. Yo tiye twòp moun nan peyi a. Peyi a fini. Ban m pran frechè m la. Gade yon bon ti frechè ki gen nan peyi sa, mesye. Lontan nèg te konn chita kote w vle wi. M pa konn si toujou konsa. Ban m bon kout gwòg. Oh, gade yon lepè lòt bò a, mesye. M konnen tout nèg yo t ale wi. Gade yon ti granmoun, gade yon ti granmoun. Bay kot ti granmoun, ti granmoun. Mesye. Gade yon peyi mesye. Kounye a si nèg la pa nan chimè, l oblije tout lajounen jounen la yon boutèy tafya nan men l. Avni jenès la fini mesye. Granmoun! Oh, mesye, m konnen tout nèg ya jwenn Biden wi. Oh! Granmoun, e bon, e bon, e bon Biden ap pran chache nèg. Papi, kòman w ye? Mete pou deyò, mete pou deyò chita. Ou pa pran kou? Non, nou pa bwè nou menm. Non, ou pa bwè. Nan peyi sa, si w pa bwè, ou p ap ka viv nan peyi sa, non. Fò w bwè wi. Sa vle di se nan sa w jwenn solisyon. Se nan sa sèlman w ka konsole w. Gade, m ap fout deboute tout boutèy nèt. Alè li te ka yon pastè, yon predikatè, yon adoratè. Pa gen bagay sa nan peyi ankò. Nou nan pwoblèm. Nan pwoblèm nou ye la, nou pa ka nan adoratè, adoratè yon di la, patè, patè yon di la, pa bon pou nou menm nan peyi sa. Gade, konsèy m ap ba w, yon jèn ti gason, yon bèl jèn ti gason, kite bagay bwè kleren sa, antre legliz tande. Gade, bon, m ap fout debouche tout boutèy nan peyi la nèt. Chaje tèt an m pou m fout sòti nan peyi sa. Lè m fout mouri, y a fout di se nèg yo k fout touye m, nèg yo k fout touye m nan peyi sa. Pa gen moun nan pwogram Joe Biden net pou fimen pou ou? Si bay Joe Biden sa, si may nan. Granmoun, pa pale afè Joe Biden sa tande. Si nan bay Joe Biden sa, m p ap ka bwè kleren m konsa. Sa lè wè nan di m konsa, oh se ayisyen m ye, m pa ka vin nan peyi moun yo. Kote w rete bò isi a la? Anba la menm. Anba la. Men leve non, leve al lakay ou pou plen repoze w, pou kenbe sa pou ou. W a vin pran l demen. Non, non! Pito, pito, bon, pito pran tout sa m gen nèt. Sa non. Sa, e sa k fè m rete kote. Al kouche w bwè, al kouche w bwè. Kouche. Adje mesye, peyi a fini mesye. Gade, gade espwa jenès la. Kote jenès la tonbe la? Li te ka yon predikatè, li te ka yon pwofesè, li te ka yon doktè, yon enjenyè, yon avoka. Maten nou nan lari a, nou pare nan voye moun chita. Desann, desann, desann. Pa vre, gen kòb l ap gaspiye. Mesye, Kòm gwo pwojè Biden. Nou pa gen fanmi nou, bon. Mesye, ya fil.